Bonjou, bonswa, sa depann de lè ke nou gen posibilite pou nou tande, pou nou gade videyo sa. E nòmalman, mwen salye chak grenn moun ki gen chans gade videyo sa. E videyo sa nou fè l nan lide ke, kòm nou konnen deja, nou frape bay yon dèy e sanzatann, e depi manman nou pase de lavi a lamò. E nòmalman, kòm mwen panse gen moun ki toujou ap tann e pou dat fineray la. Bon, nòmalman, e mwen panse pou kesyon dat fineray la, l ap fèt dimanch, dimanch si Dye ve, dimanch 2 me a, e vè lè 3 zè de lapremidi, a legliz de Dye an Kris, e ri Jak Premye Boulanger, nimewo 84, Dèdal. E mwen se chak grenn moun ki vle sipòte fanmi an, e nan dènye jou sa ke kò manman nou pase sou tè sa. E pou l ba li yon dènye omaj, m ap envite nou, nou ka pou fè sa, kòm byen ke nou se pitit li, nou ka prezan. E mwen se ke avèk tout sa moun k ap di, k ap planifye antèman, mwen se avèk fanmi an, mwen se deja nou swete nou vini nan moman tristès la, nan moman doulè sa, e n ap ede n pataje. E lavi se konsa, lavi se konsa. E yon tan pou n te fèt, yon tan pou n te mouri, byen ke se pa nan moman sa nou te swete l, nou te vle l. Men se lavi. E se n ap kontinye redouble n de fòs. Byen ke l difisil, nou kontinye afwonte vi an. Men gen li menm te toujou ap goumen pou l te afwonte vi sa. E nou menm n ap kontinye pou n kab kontinye viv. Deja mèsi a chak grenn moun ki ap pran pa de nan fineray sa, k ap ede nou pou n depoze kò sa nan lye pou l repoze deja. E mèsi. Bondye avè n, bon konba. Lavi pa fini. Tout tan nou menm nou respire, tout tan nou gen souf de vi sa, n ap kontinye viv, n ap kontinye batay, n ap kontinye lite jiskaske nou menm jou pa nou an rive pou n ale, paske nou tout nèt, nou pase la. Nou tout nèt pou nou pase la. Deja mèsi.